M wè nou tout kanpe la, nou tout ap gade, nou tout ap mande. Gen anpil moun ki sou nèt la, sou randevou, k ap pale, k ap mande, k ap kòmante, k ap di, èske Arly pral reponn gwosè deklarasyon ke Richie fè a? Monchè, ban m di nou, m p ap reponn, tande. M p ap reponn, msye. Paske ban m di nou, m renmen maestro anpil, s on frè, s on gran frè, s on moun m renmen anpil. E non, se pa tape a ki enpòtan. Ban m di n ke maestro a, se pa nèg ki ka pran fawouch, se pa nèg ki ka di l ap ale. Paske dènye fwa ou te pale sou msye, msye te menase pou l kite mizik. Donk, Bondye, mèsi, fanatik mizik. Bat yon bravo pou maestro Richie ki te di l ap kite an janvye 2023 k pa kite. Paske biznis la bezwen Richie. Nou pa ka pèdi yon gwo maestro konsa. Alò nou menm se sa sèlman nou ka di de maestro a. Nou p ap di plis bagay paske maestro a depi yo pale de li, l anonse l ap kite. Nou p ap di anyen. Men mesye, all jokes aside, Maes, m pa t konnen si Olympia te fè w mal konsa non. M pa t konnen si Olympia te fè w mal konsa non, Maes. Kèt mesye. Maes, nou renmen w anpil. Nou renmen w anpil. Nou renmen w anpil. N ap kite l konsa, n ap kite l mizikal, nou p ap mete lòt bagay ladan l. N ap kontinye travay paske nou menm Nu Look, objektif nou se fè bagay pandan nou vivan, pandan nou la. Sèl bagay ki fè m pral di mèsi a gran maestro sa, se paske li aksepte ke Nu Look gon pouvwa. Djaz sa s on gwo pouvwa li ye, Arly Larivière gon pouvwa. Yo pa ret tann se lè n pa la ankò, ni lè n mouri pou yo di nou te gen bagay, nou te gen talan, nou te konn fè bagay. Donk maestro, mèsi anpil. Epi n ap di w tou, nou rekonèt sa w ye a. Ou s on gwo maestro, ou make on jenerasyon. On lòt fwa ankò, on ti bravo pou Richie silvouplè. Men, m panse se a Mazura ki te fè maestro a mal wi. M gen enpresyon Olympia fè l pi mal. Bebe la la. Mesye, ann kite bagay la la, tande mesye, pou l pa fè zen. Bebe la la. Se maestro nou, se frè nou, e bon zanmi nou, moun nou renmen anpil. Maestro Richie, anpil love cheri. Bon bagay. Konpa dirèk devan. N ap kontinye travay pou mizik ayisyèn nan.